Hello, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm, ke nou te pase yon bon nwit. Epi jounen an kòmanse nòmal pou nou. E l ap fini nòmal pou nou, pou nou pran lòt jou ankò. Donk, yè m pa t vin travay paske te gen lapli. Lapli a leve m nan dòmi, m fè tout jounen m ap veye lapli pou l pase, l pa janm pase. Donk lapli a fè jounen an ap tonbe, m pa t ka vin travay paske m pa gen machin nan la repiblik. La, jodi a m leve m vin travay, epi lapli a te fè yon ti pase tou piti nan maten, malgre l t ap farinen bò 5, 6 è. Bò 7 è li fè yon ti pase epi m vin travay. Lè m vin travay, m fè tout sa k te gen pou fèt avan. Epi m te gen dènye grenn chanm sa ke kliyan ta pral rantre. Li te gen yon kliyan ladan deja. But li te ale epi chanm sa gen 3 jou san yo pa t fè anyen ladan. Vwala mwen menm ki rantre, m pral netwaye paske gen yon kliyan. M pa t ka tèlman filme pou nou paske kliyan e lè li nan wout l ap vini e lè sa l fè rezèvasyon. Donk li te di l ap rive a 11 è. E nan moman m t ap filme an, li te kapab nan 10 è 25. Donk m t ap kreye yon fason pou m te gentan fini avan 11 è lan oubyen a 11 è won. Donk m t ap montre nou lapli k t ap tonbe pa anba nan restoran. Sa se dra fouwo sak zorye m t al pran pou m te ka chanje yo. Chanje sa ki te la deja yo. Yon bagay pou m netwaye. Mwen pa ka konprann lè m ap filme, se kòmsi m wè kamera souke. Menm lè m ap souke l, vrèman, men gen lòt moun ki ap filme. Donk m poko fò, konprann mwen, m poko pro nan bagay yo. Donk m pa t ka montre nou pwosesis kòman m ranje kabann nan. M konnen nou konn kijan pou nou ranje kabann deja. M sèlman pataje yon ti kras nan sa m fè pou jounen ansanm avèk nou. Men se pa montre m t ap montre nou ranje kabann. La m te gentan fin mete fouwo, m fin mete dra. Se konsa li sipoze ye. Epi, m te kite li konsa. M pral mete lenn sou li. M t ap montre nou kòman bagay li. La m fin mete lenn nan, m pa montre nou lè m pase anyen. M fin mete, ranje zorye yo, fè tout sa ki nesesè pou kabann nan. M ta prale nan douch la. M t ap montre sa ki rete. La m ta prale nan douch la, m t al fè netwayaj. Ki netwayaj posib? Netwaye miwa a avèk kristal lan, mete papye, mete sèvyèt. Li te gentan fini. M di yon sa m pa t ka montre, men m t ap montre yon ti kras nan chak bagay. Paske m te vle fini trè rapid, guys. Donk, la, se douch la, m fini ak tout bagay. M gentan fini avè l byen siye. Pou m pa kite yon ti kras, paske se sa yo bezwen nan men w. Donk, la mwen fini. Finalman, m fini. M fini a 11 è. M kwè l te 11 è 3 lè mwen fini. M kòmanse a 11 è 25, malgre m ap filme, m ap desann al pran bagay pou m mete dlo, pou m al dèyè lòt bagay mete. Donk, m te fini kanmenm. Ok, vwala. La, m t ap flite bagay santi bon anndan. M t ap filme bagay santi bon pou anndan rete byen santi bon. Lè yo ouvri ale a, pou l pa bay pwoblèm. Ok, brèf. M mete fen nan ti videyo a, guys, paske l pa t anpil. Ok, bye.